Pa fè kòmsi nou pa touche de sitiyasyon peyi a. Pèsonn pa epanye. E si nou la, se gras Bondye ki fè nou la. Sa vle di, si m pa viktim, mwen gen yon frè, yon zanmi ki viktim, se mwen ki viktim. Donk poukwa li se yon obligasyon pou legliz, pou legliz leve kanpe, paske Bondye p ap fè anyen pou Ayiti san nou pa pale. Èske nou konprann sa m di la? Depi ou pa kanpe pou w pale, Bondye ap pran je l ap gade nou. Mèsi frè Allen, nou konplis. Paske pwovèb la di, qui ne dit rien consent. Donk li lè pou nou pase men nan zye nou, paske si gen moun ki pi eklere atravè lemonn, se moun k ap sèvi Bondye ki eklere. Youn nan rezon, yon ti egzanp trè senp, menm timoun ki pi piti pase nou la pa al benyen nan labou Senjak. Donk, e labou Senjak genyen nèg ki gen metriz, doktora ap benyen ladan l. Sa vle di yo avèg. Donk, sitiyasyon an li ap prale de mal an pi. An kone di konbyen kòb li ye kounye a? 20 dola. Frè Alain pa pale wa gen mach mouche. Konbyen kone di li ye medam? Epa nou pè pale. Gad figi moun yo mesye. Sanble nou pa achte. Bon menm si se sak nou achte fòk nou wè sak la jan nou te konn achte l lontan, lajan yon sak kounye a t ap ban nou nenpòt 3 sak lontan. M sot santi m yon jan dezole talè a lè sèvis la t ap kòmanse, sèvant lan mande pou ke moun yo fè yon ti bagay pou gaz paske, paske, paske. Ki kote gaz, moun k ap vann gaz 150, 160, 200 dola, kote yo jwenn li? E poukisa nou pa ka parèt delibereman al nan ponp la pran gaz la epi itilize l? Talè m ap pale ak yon mesye di m 5, on gadafoun ki pran 5 oubyen 6 galon dyezèl se pou 1000 dola yo vann li. Sa vle di fòk legliz la leve, e non sèlman leve fòk nou kanpe, e fòk nou atake ènmi an paske Gen yon sèvitè maten an m te yon kote ki di sa, se pa Ayiti yo bezwen vre non. Se pa Ayiti, piga nou kwè tout sa k ap pase a se Ayiti yo bezwen. Se pa Ayiti yo bezwen. Men se nou, moun Bondye, ke m pa di nou paske pa tout moun la ki moun Bondye. Se moun Bondye yo Satan bezwen. Lè w leve ou pa gen 100 goud pou achte yon gode diri, timoun yo ap kriye, ou pral vin tris. Or tristès son peche pou kretyen. Soyez toujours joyeux. Mèsi frè Ale, paske Bondye mande pou nou toujou kontan. Sa vle di kounye a kon w tris, ènmi an gen anpriz sou ou. Kan w ap kalkile tèt ou chaje, ènmi an gen anpriz sou ou. Donk poukwa frè m ak sè m yo li enpòtan pou ke legliz leve kanpe, pran pozisyon pou batay e kòmanse batay. M pa di nou ay pran wòch, ay pran kolin, ay pran zam, ay pran bout fè, men jan nou konnen nou ka atake ènmi an, se pou nou atake l paske lachè fè travay. Lachè, lespri fè travay, e lè lènmi atake, se pa nan kò l atake dabò, se ki kote? Se nan lespri, sa vle di, se sa Efezyen 6 vèsè 12, 14, li di, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits dans les lieux célestes, les esprits méchants. Donk lespri mechan yo se yo ki ap atake e lè w tande ou genyen Kanada, Lafrans, Etazini ki di w se zanmi Ayiti, lè w gade zanmi sa yo se rad zanmi sou yo men kè a yo pa zanmi Ayiti vre. Donk li enpòtan pou nou leve batay paske si nou pa batay bagay la ap fatal nan men nou e nou pap ka di se Bondye ki pa bon paske Bondye la ap tann nou pale poul aji pou nou. Donk mwen mande pou ke legliz isit la, tankou tout lòt legliz ke m pase yo, m toujou lanse mesaj sa pou yo angaje yo nan batay pou Ayiti, paske si Jezi pa vin chèche nou, si Ayiti ap libere, l pap libere san kretyen. Bondye beni nou. Lè m te resevwa lèt la, m t ap swiv li byen, mwen wè ke tèm nan te di, Ann mete nou ansanm pou n bati tanp Senyè a. Ann mete tèt nou ansanm pou n bati tanp Senyè a. E gen twa tèks m panse ke nou tande anpil apwòch sou yo. Bondye itilize plizyè predikatè pou pale avèk nou sou tèks sa yo, Aje premye, 1 a 4, Aje 2, 9 e 1 Samyèl 7, vèsè 1 a 6. Donk tout tèks sa yo, mwen se tèks ke nou ta sipoze, nenpòt moun la ta sipoze pran mikwo pou preche sou yo paske Bondye enstwi nou anpil, anpil sou tèks sila yo. Mwen menm aswè a, nan premyè sware m nan, m ap konsidere avèk nou 1 Samyèl 7, le verset 3. Se avèk vèsè sa ke m vle kòmanse e sware pa m nan avèk nou. 1 Samyèl chapit 7, le verset 3, yonn pami tèks ke n ap epwize depi kòmansman pwogram nan. Kisa l di? Samuel dit à toute la maison d'Israël, Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les Astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel et servez-le, lui seul, alors il vous délivrera de la main des Philistins. Ke Bondye nan amou li beni pawòl li pou glwa li e pou edifikasyon pèp li. Bondye beni w aswè a. Nou tande anpil mesaj konsènan tèm nan. Mwen menm sijè m vle pataje avèk ou aswè a se on sòt de demand nou pwal fòmile a landwa de Letènèl pou n di, Senyè, fè m nan kondisyon pou aksepte kontribisyon pa m nan travay tanp la. Senyè, fè m nan kondisyon pou aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. W ap repete avèk mwen, Senyè, fè m nan kondisyon pou aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. Ann nou ale ansanm, Senyè, fè m nan kondisyon pou aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. Ou vle repete l pou kò w? Senyè, fè m nan kondisyon pou m aksepte kontribisyon m nan travay tanp ou a. Di sa pli fò, Senyè, fè m nan kondisyon pou aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. Ann di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ann kriye le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Bondye beni nou. Frè m ak sè m yo, nou pwal fè yon ti rale avèk ou pou n di w ke gen sa k rele tanp e gen sa k rele tanp de Letènèl. Bondye beni w, Bondye beni w. Gen sa k rele kay, gen sa k rele legliz. Bon, gen moun k ap di sa pastè ap di konsa. Bay tout legliz se legliz. Se vre? Tout legliz se legliz, men tout legliz pa menm. Tout tanp se tanp, tout tanp pa menm. Genyen tanp oubyen gen legliz. Alò, lè m pale sa, pa de d'aspè fizik tanp la, d'aspè fizik, oubyen andwa kote n adore a. Genyen nan yo rele tanp, yo rele legliz. Au nom de la parole de Dieu, m pran otorite pou m di gen nan yo ki sanble ak badji. Premyèman, moun ki alatèt tanp sa yo, legliz sa a, Dye pa konnen l kòm reprezantan. Dye pa bay manda pou l reprezante l kòm òm. anbasadè. Paske Labib di, yon sous pa ka bay de dlo, swa li bay yon dlo pwòp oubyen li bay yon dlo sal. E si l ap bay dlo pwòp, se ki kote dlo sa a soti? Èske se yon bon dlo? Non! Si l ap bay dlo pwòp, se yon bon dlo. Sa vle di, gen anpil nan tanp yo, anpil nan legliz yo, dlo k ap bay la, se pa yon dlo ki pwòp. Se pa dlo k bay lavi. E se youn nan rezon ki fè nou wè genyen anpil diskisyon, anpil pale anpil, anpil bouch lonje, anpil trèt, anpil pawòl ap voye monte paske tout tanp yo se tanp, tout tanp yo p ap dirije pa menm moun. Tout tanp yo pa genyen menm destinasyon. Tout tanp yo pa genyen menm objektif. Nou konn ap reflechi pou n di sa, pou kantite pwotestan yo di Ayiti genyen, ki pi plis pase sa yo di ki pa pwotestan yo, donk gen de bagay k ap fèt ann Ayiti yo pa ta sipoze fèt. Se la nou vin rejwenn pawòl ki di ke si yon avèg ap mennen yon lòt avèg, sa k ap rive frè m ak sè m yo? Tout de ap tonbe nan menm twou. Genyen tanp oubyen legliz nou rantre nan yo, nou pa bezwen fè ipokrizi. Paske mwen menm di nou sa isit la deja, m pa nan zafè pwotestan ipokrit. Ou rantre ladan l, jan w antre a, konsa w soti. Ou te rantre pou al chèche yon bagay, okontrè lè w rive, si w te gon ti dlo sou ou, yo seche l. Ou te antre malad. Bon, ki objektif tout lopital, tout sant de sante? Hein? An nou ale? Lè m ale kay yon doktè nan yon lopital, nan yon sant de sante, se m al chèche? Bondye beni w legliz la. M pa bezwen konnen ki pawòl ou tande deja, men mwen menm m ap ba w sa m dwe ba w a la limyè de la Bib. Lè w al lopital, Poukisa w ale? Se paske ou malad, pa vre? Ok. Lè w rive lopital la, kisa w al chèche? W al dèyè gerizon. Ki wòl doktè a? Se konsilte w, ba w medikaman ki apwopriye a maladi ke w ap soufri a. E apre w fin pran medikaman yo, ou sipoze rale mye e de tanzantan pou vin nòmal. Se pa vre? Trè byen. Men, lè m ale nan lopital, lè m rive, m tande yo konsilte, m tande m fè egzamen, m tande yo ban m medikaman, m depanse lajan m achte l, lè m pran medikaman m pi mal, sa k pase? Bondye beni legliz la, Bondye beni w, Bondye beni w. Sa k pase? Se pou n di ke genyen anpil moun nanm yo sèch, gen anpil kretyen pauvre dyab k ap mouri, 1 kote yo ale a li pa yon lieu d'adoration de l'Eternel des armées. Kòman ou ka fè konprann pou yon legliz di ke yo plante bagay pou rale moun vin ladan l? Kòman ou ka fè di m ke yon pastè pa genyen onksyon, li pa genyen Bondye, li pa genyen Jezikri, li pa gen Sentespri, li pa gen Labib, epi l ap bay sa l ap bay la, kote l jwenn li? Yo pa ka sèvi de mèt alafwa. Ou antre nan asanble enben nan tanp la, nan legliz la, ou te malad, piske gen doktè la, ou pa dwe sipoze retounen avèk maladi a. Petèt gerizon an ka pa fèt imedya, selon lafwa w, selon la volonté du Père, men ou pa ka pa santi w soulaje. Bondye beni w. Ou rantre legliz la malad, ou soti malad. Ou rantre ak nanm ou sèch, ou soti ak nanm ou sèch. Dayè gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Kilè yo rekonèt yon timoun kòm sitwayen? Lè l? Non. Kilè yo rekonèt li? Moun ki gen timoun yo, lè nou fè timoun yo, sa nou fè pou yo? W al fè sa k rele ak de nesans pou w kapab deklare ke genyen yon timoun ki fèt. Konbyen nan tanp sa yo ki dedye a Letènèl? Bondye beni w. Bondye beni w. N ap gade m nan je. Konbyen nan yo, lè yo fin konstwi, ki pran letan pou yo dedikase tanp sa pou di, dezòmè, menm si kote tanp sa te ye a te gen lwa te plante la, menm si te gen zonbi, menm si kèlkeswa sa k te la a, dezòmè, nou dedikase tanp sa a Letènèl dèzame. Konbyen nan yo k fè sa? Èske w pa sonje sa ki te fèt nan tanp Jerizalèm? Aprè lakonstriksyon, yo te dedikase tanp la a Letènèl. E wa a te kanpe, li kanpe di, Senyè, kèlkeswa Izrayelit, Kèlkeswa nan direksyon ke yo ye, depi yo antrave, lènmi bare yo, yo grangou, yo malad, yo pa bezwen rive nan tanp la non, sa yap fè sèlman, yap chèche la direksyon di tanp, epi yap kanpe. Sa yo mandew la? Bondye beni legliz la. Sa nap banm la? Sa yo mandew la? Si yo malad, wa geri yo. Si yo antrave anba lènmi, sa wa fè wa ba yo laviktwa. Si yo grangou wa ba yo manje. Se nan dedikas la te fè priyè sa. E nou gen yonn nan egzanp Danyèl a Babilòn. Li chèche direksyon tanp la pou l ouvè fenèt, pou l kapab lapriyè. E chak lè bagay la gate, Danyèl pran direksyon tanp la, li lapriyè e Bondye te fè yon bagay. Konbyen nan yo dedikase? Frè m ak sè m yo, m di nou ke gen tanp oubyen legliz ki rele reyèlman la maison du Père. Poukisa se la maison du Père? Se paske, 1, yo dedikase yo e yo di dezòmè, Senyè, tanp sa a, li se pou ou, w ap rete ladan l, w ap abite ladan l, w ap chita ladan l, menm si ta gen maladi ki vini, menm si yo pa jwenn yon moun pale avèk yo, men piske w la, depi yo antre nan tanp la pa lafwa, yo pa dwe soti san yo pa jwenn yon bagay. Sa se tanp de Letènèl, se la maison du Père. Ou pa gen dwa rantre avèk nanm ou sèch pou w soti jan w te antre a paske ou vin lakay Bondye. Frè m ak sè m yo, genyen anpil tanp yo pale de yo. Piske nou di ann mete tèt nou ansanm pou nou konstwi byen bati tanp Senyè a, M ap poze kesyon sa pou m di ki tip de tanp ke nou vle konstwi? Eske se tanp de Letènèl? Oubyen eske se tanp pou tanp? Eske se yon legliz nou vle konstwi pou Bondye? Oubyen eske se yon legliz pou legliz? Dayè, Genyen fason e sa menm sot diw ke ann di Senyè fèm nan kondisyon pou aksepte kontribisyon pam nan nan travay tanp ou a. Poukisa m te di pawòl sa? Frèm ak sèm yo, gen kontribisyon yo bay nan konstriksyon tanp yo k mete travay la an reta. Sa ki vle tande, tande. M pa vle achte figi pèsonn bò isit. Tout kontribisyon se kontribisyon, tout kontribisyon pa gen menm valè devan Bondye. E se sa k fè, ou konn ap fè yon travay pou Bondye, gen yon moun ki depoze yon kontribisyon ladan l, kontribisyon sa a mete travay la an reta. Li mete l an reta. Ou konn sa k dwòl la, se lefè ke Bondye konn kite l pase, 1, nou konn tou zye espirityèl nou nan moman an konn bouche, nou pa ka dekouvri egzakteman kiyès ki bay kontribisyon sa k pral mete n an reta a. E twazyèmman, gon pwoblèm, Bondye ap evite skandal. Paske si m vin depoze ofrann nan la l pa bon, Bondye ta va revele e egzije. M byen di sa paske Bondye ka revele li pa egzije l. M raple m m al nan misyon, genyen yon moun legliz ki pa t konfòm, ki pa t dwe al nan misyon an paske li te nan fònikasyon a repetisyon. Nou konprann sa m di la? Donk ou ka tonbe, ou leve, pa vre? Bondye beni w. Bondye beni legliz la. Ou ka tonbe, ou leve, men ou tonbe, ou kanpe, ou tonbe, ou kanpe, ou tonbe, sa rele peche a repetisyon. Malgre l konnen l ta pral nan misyon, malgre l tande levanjil, malgre li wè mèvèy Bondye konn fè, li chwazi ale. E lè l rive nan misyon an, malerezman pou nou menm se te yon wont pou misyonè a vin pou libere, pou misyonè a tonbe woule atè pou peche. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Se sa fè m di Bondye ka revele e egzije. Bondye 1 revele yon sèvitè sou demwazèl ki menm jan bay emisyon an al fè al fè san nou konnen an. Non sèlman Bondye fin revele, Bondye egzije sèvitè a pou l kanpe sèvis la e pwente di dwa yn tèl pou l di ke ou pa nan kondisyon dayè pa t rekonèt li. Egzije. Non sèlman Bondye ka revele sèvant lan yon bagay de mwen menm, men li ka pa egzije l pou l di l. Men lè Bondye egzije, Bondye di, m pa bezwen konnen, w ap di bagay la jan l ye a e w ap deklare sou kiyès. Tèt chaje wi byeneme. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Kounyè la, Lè sèvitè a ap fè ap fè rèd paske lè bagay la di pou tout misyonè sa yo parèt, pou tout moun ki vin akèy misyonè yo, kounye a pou l al kanpe di yon pawòl konsa li santi l dan lanbara men Dye di m ap trase yon egzanp paske li fè l a repetisyon li pa gen konsyans Bondye egzije jiskaske sèvitè a oblije di l se yon skandal e menm sware a si n te pre. Malèrèz la ta prale, men malerezman li pa te pre, li oblije rete nan demen maten, manman l te la, tonton l te la, yo fè konkonbwèt yo voye l ale. Donk, se sa fè m di ke genyen kontribisyon ki bay nan travay Bondye ki mete travay la an reta. Genyen 3 rezon ki ka fè li mete l an reta. Bondye ka pa vle eskandal la fèt, li pa ouvri zye responsab yo pou di tèl moun ap pran tèl kòb, pa resevwa l. E kontribisyon an kiyès ki bay li? Kòman ou bay li? Tout bagay sa yo se kontribisyon ke Bondye ka pa aksepte. Matye 5 vèsè 23 a 24. Konsa, si lè w ap mete ofrann ou an sou lotèl la, ou sonje frè ou gen kichòy kontre ou, men sa pou w fè, Kite ofrann lan la devan lotèl la, Matye 5, vèsè 23, 24, ale byen ak frè ou avan, aprè sa, wa tounen vin bay ofrann ou an. Gen kèk bagay m vle nou souliye la. Gen kèk bagay m vle souliye. Paske, dèfwa nou tande levanjil la, nou fè Bib la di sa l pa di. Bondye di egzakteman sa l vle di, nan lè l vle di l, ak moun li vle di l. Donk, se pou sa l di, moun ki gen zòrèy pou tande, tande! An nou gade, an nou gade, an nou gade, an nou gade tèks la byen. Matye 5, 23, 24. Konsa, si lè w ap mete ofrann ou an sou lotèl la, ou sonje frè ou oubyen sè w gen kichòy kontre ou. An n gade la, frè w gen kichòy kontre ou, kisa l di la? Èske se ou ki avè l? Bondye beni legliz la. Èske se ou ki avè l? Kiyès ki avè w? Men danje an. Nou toujou ap di se entèl ki te fèb, se entèl ki pou retounen vin jwenn mwen. Kote w jwenn levanjil sa? Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Kote w jwenn bagay sa? Se mari a k te fè m, m ap kanpe tann li pou l vin jwenn mwen. Kote w jwenn bagay sa ap di la? Ah, se li k te chache m kont, se li k pou vini. Kote w jwenn sa w di la? Gade tèks la byen. Si w sonje frè w gen kichòy kontre ou, men kisa w ap fè, kite ofrann nan devan lotèl la. Kite l nan anvlòp la. Kite l nan valiz la. Se pa vini pou frè a vini. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè legliz la. Se pa li ki pou vini, men li di ou menm, se pou ou. Gade legliz la mesye. Se ou pou deplase pou ou ale. Se mande kiyès ki gen bagay kontre ou? Bon, pwotestan yo, sa n ap fè ak pawòl sa a aswè a? Kòm nou toujou kanpe sou lotèl an nou, kòm nou toujou di mwen m p ap bese devan entèl, kòm nou toujou di se entèl ki te fè m se si li vle l a vini, kòm nou toujou di se pa mwen k te di se li k te di sou mwen, lè l vle m ap tann li a de bwa ouvè, La, le syèl mande nou aswè a, si pou l resevwa kontribisyon nou nan travay tanp la, e si l ap resevwa l ak tout kondisyon pou benediksyon retounen al jwenn nou, li mande pou nou leve ale. Konbyen moun aswè a k ap leve ki pral jwenn ènmi an? Konbyen moun k ap fè sa? Konbyen moun k ap leve k ap ale? Ou pa di li pa fasil, se vre. Li pa fasil vre non. Men, nan salte m te tonbe a, amèn, si Jezi t ap gade pou l te di, l ap tann mwen vini, lè yo te fè ekspedisyon mwen te nan salte a m t ap mouri. Ah! Ou pa t kwè sa? Se pa paske m mache dwat ki fè Bondye prezève m, men se lagras e lamou de Dye k prezève m. Bondye pa tann m soti m al jwenn li menm kote m ye a l al chache m. Amèn frè Alain. Byen lwen mwen te pèdi Jezi aswè a frè m ak sè m yo nan bèl travay nou prevwa fè pou Bondye a anpil moun ap bay se vre men gen moun k ap bay n ap bay pou bay men nou pa bay pou laglwa de Dye. E m ban n garanti fòmèl. A la lumière de la Bible, si ou bay nan kondisyon ou pa dwe bay, se tankou ou pap menm bezwen bay. Paske w ap rale malediksyon sou ou. Sepandan, depi w bay nan kondisyon ou dwe bay la, la Bible di, Bondye ap ouvri les écluses des cieux. Mwen renmen tèks la anpil wi. Li di se pou nou ale jwenn frè a, al jwenn sè a pou nou desann nou devan l. Se sa k fè Labib di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix. Se pa kanpe nan mikwo pale anpil tankou map pale la ki dim kretyen. Amèn legliz la. Se pa chante nan gwoup la ki dim kretyen. Amèn. Se pa vini chak sware nan 101 jou a ki dim kretyen. Men se poum dakò poum bliye tèt mwen. Piske frè a te fè m yon bagay, piske m gen limyè, li nan fènwa, fòk limyè a mache al jwenn fènwa a. Gen moun ki menm lènmi ak mara yo. Paske yo di se mari a k te fè, se mari a k te di epi yo kanpe anlè a la. Si w pa desann zanmanm ou nan pwoblèm tande. Ou nan pwoblèm tande. Ou di se sè a k te fè w. Si w pa desann ou nan pwoblèm tande. Ou konn sa k dwòl la, se paske w kenbe l, li kenbe l, kenbe l. Ah li menm li te peche, ou menm ou pa respekte labib nou tout pral boule menm kote. Konbyen moun ki gen yon moun ki yo konnen ki gen pwoblèm avè yo aswè a? E se pa moun la? Nou tout la, nou konnen tout moun byen avè nou, pa vre? E pa nou k gen non. Moun nou konnen ki gen pwoblèm avèk nou, moun nou santi k pase sou nou pa di nou bonjou, moun nou sispèk k ap pale mal an nou, moun nou sispèk k ap dechire do an nou, moun nou sispèk e k ap di, k ap di, k ap di sa w pa di a. Bondye ap pale avè w. Kisa w ap fè aswè a? Kisa n ap fè? Sa n ap fè? Sa vle di Bondye ap pale. Sa n ap fè? Bèl ofrann yo pa vo anyen si ou pa fè l avan ou si ou pa fè rekonsilyasyon an avan. Ou mèt pote 50 000 dola ameriken la li pap sezi Bondye ke sa pou fè. Ou mèt ta pran tanp la leve sou do pou konstwi l si ou pa fè sa se kòve wap fè. E sa vle di nan 1 Korentyen 13 si map pa gen lanmou nan kè m Bèl pawòl mwen yo pa vo anyen. Menm si m ta bay kò m pou boule, si m pa gen lanmou nan kè m, sa pa vo anyen. Mwen mèt rale zetwal, mwen mèt fè mirak, kèlkeswa sa m fè a, si m pa gen lanmou nan kè m, sa pa vo. Degaje w. Gen gras nan sa 1 jou a, men fòk ou gen teknik pou w pwize gras la. Gen liberasyon nan se 1 jou a, men fòk gen teknik pou w pwize liberasyon an. Okontrè, si w pa gen teknik, w ap pase 101 jou sa. Lòt ane ankò, aprè aprè w ka mouri si w pa janm libere. Byeneme bagay la di, pou m konnen m pa gen ak entèl, Pou entèl pase l boule sou mwen, men Bib la di m fò m leve m al jwenn li. La parole de Dieu dit, ma sœur, je puis tout par celui qui me fortifie. Benediksyon, amen, benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la. Si w santi w pa gen kè, menm si w te fè 2 jou jèn, 3 jou jèn pou te mete kay la, avèk 2 jou jèn, 3 jou jèn, di Bondye ban m fòs pou m al kote frè entèl, paske m santi l gen pwoblèm avè m pou m rekonsilye avè l. Ou konn nou egare anpil wi pwotestan. Dèfwa sa pou n sakrifye pou li a, e pa li n sakrifye. Pawòl Bondye di chèche dabò le wayom e la jistis. Chèche wayòm nan, se nan chèche obeyi la pawòl de Dye an tou jan, an tou lye e an tout sikonstans. Ki moun ki gen dwa pote kontribisyon nan tanp la? Som 24. Le vèsè 4, se moun ki pa nan bay manti. Se moun ki pap mete koze sou do moun. Se moun ki pap fè sèman pou twonpe moun. L ap pale avè w, l ap di koze a, dwèt pouse a ap fouye tè a. Gade, gade plis soulye pou n wè devan dwèt pous la si yo pa pèse. Gade pou n wè. Gade tou soulye, devan dwèt pous yo, sitou pye dwat yo. Y ap pale avè w, y ap peze dwèt pous la atè. Se moun konsa Bondye ap resevwa kontribisyon nan men l. Se moun ki pa fè sèman. La parole de Dieu deklare Matthieu li di ke votre oui se kretyen nou ye fok wi nou monte mòn. Senyè edem metem nan kondisyon pou aksepte kontribisyon pam nan nan travay ou a kiyès Se moun ki pa nan twonpe, se moun ki pa nan bay manti. Dayè, Efezyen 6, 14, Mare verite a nan senti nou. Ou konn sa senti a? Anndan senti a, yo rele l ren. Lè nou mete men ladan l, sa m di? Nou rele l mete ren. On moun ki pa gen ren pa ka kanpe. Kiltirèlman, ren enpòtan. Fizyolojikman, ren enpòtan. Paske ren an, li transfòme, li epire tout bagay ki vin nan kò a, tout sa k pa bon, pou l voye deyò e pou l pèmèt ou an sante. Tout moun ki pa gen ren yo, yo pa ka kanpe. Defwa w bay manti, ou se kretyen ki pa gen ren, ou pa ka kanpe. Twòp mansonj. Mari ba madanm manti. Madanm ba mari manti. Timoun ba manman manti. Bon, bon, talè, sa n ap fè konsa? Se moun sa yo Dye dakò ki pou vin pote kontribisyon yo pou la construction du temple. E mwen di pastè yo sa, si nou konnen yon moun pa nan kondisyon, si se pou bay pawòl, se pou bay ofrann nou resevwa, travay la pran reta. La pran reta. Paske moun ki bay kontribisyon an pa nan kondisyon ak Bondye. L ap an reta paske moun ki bay li a fè yon manti pou l jwenn kòb la. L ap an reta paske moun ki bay li a te fè yon zewo tounen 9 pou te jwenn kòb la. Mezanmi, Bondye pa bezwen moun ede l tande frè m ak sè m yo. Bondye sèlman atann nou obeyi, nou obeyi epi l ap aji. Defwa n ap bat kò nou, nou nan konkirans ak lòt. Paske m te wè entèl bay, fò m bay tou. Bondye pa bezwen bagay sa yo tande. Sispann fè konkirans Bondye, sèlman obeyi epi kwè. Alonje nou. E lè salmis lan pale pou di, se moun ki gen men inosan k ap ka pote ofrann nan, li fè yon apèl a la konsekrasyon total a Dye. Bondye pa bezwen lajan w nan dabò, men bezwen kò w, li bezwen kè w, li bezwen lespri w pou repoze, pou fè travay pou li. Konbyen bèl legliz moun ap mouri chak jou nan yo? Yo leve yo, yo lage rad yo te antere devan legliz la pou imilye legliz la. Konbyen sa ap vo pou nou ta konstwi yon tanp pou Bondye epi pou tanp sa maladi ap rantre ladan l, maladi ap soti san geri? Moun antrave yo vini yo pa ka jwenn sekou. Moun nan santi l dezole li vin nan tanp la vin chache yon bagay li fini li al de men sou tèt l ap rele anmwe li pa jwenn anyen. Poukisa n ta oblije fè sa? Hein, di m poukisa? Frè m sè m yo, Bondye vle pou nou kontribye, se vre, men li mete kondisyon pou n kontribye. E ban m di nou, nou mèt kontribye on petit kantite, depi n kontribye nan kondisyon, Bondye ap miltipliye l. Men w ka gen yon pakèt kòb nan movèz kondisyon, ou chache ou pa wè sa l fè, tankou se yon van ki pran l ki pote l ale. E dènye bagay m vle touche avè w aswè a, gen moun ki bay se sou presyon. M gon kote yo te rele m al preche, pastè ap di m, pas, si w pap ka fè moun 50 goud, moun 100 goud, moun 1000 goud bay, si w te ka ede m jwenn yon lòt predikatè, fè l. M di, pastè, ou mèt tou chwazi yon lòt, m pap vini. Paske Nou pa dwe bay sou presyon. Labib pa dakò sa. E nenpòt pastè, nenpòt dyak, nenpòt moun legliz ki kanpe k ap ba nou presyon pou bay, ni ou k ap bay ak presyon an, ni ou k ap fè moun yo bay ak presyon an, tout de ap genyen menm chatiman. Paske la parole de Dieu dit se pou bay selon jan kè w dezire. Menm si moun nan gen 1000 dola l vle bay 5 goud sa se lak Bondye ki konnen pran 5 goud li bay la a la glwa de Dieu. Ou mèt tande moun nan te gen milyon li bay 10 goud se 10 goud li te vle son benediksyon 10 goud lap chache kite jwenn benediksyon 10 goud la li tande. Gen anpil moun ki bay sou presyon. E presyon yo fèt sikolojik, yo fèt antibiblik ki ta sanble espirityèl. Lè m di antibiblik ta sanble espirityèl la, se paske moun k ap fè w bay la, li fè riz. Pi fò bay. Ba w presyon, di Dye ap sesi, Dye ap sela. Bon, lè kisa? Mwen m ta renmen gad Bondye ke kanpe k ap gade w ki di, bon mezanmi, kilè m te pale ak entèl? Kilè m te di l se pou l fòse malere a? Hein? Kilè m te di sa? An se Dye ki di l ap ki l ap. Mezanmi, gade m sot di nou sa, si gen moun ki eklere se. Kretyen ki eklere, pa kite kenn moun vin peke nou ak fo levanjil. Dayè, si yon avèg ap mennen yon lòt avèg, tout n ap tonbe nan menm twou a. Sè Claudel, m abitye avè w lontan. M avè w nou grandi ansanm. Pastè Claudel, m abitye avè w lontan. Frè Alain, mwen m abitye avè w. Tanpri souple, si n vle Bondye kontinye travay, pa fòse pèsonn bay. Kote w soti nèg? Miche bay pwoblèm la wi. Si yo vle, di yo delibereman, an nou an travay ansanm. Yo vle bay 10.000, bay. Yo vle bay 100.000, bay. Yon sèl vle kanpe di m ap konstwi tanp la pou Bondye, kite l konstwi l. Men si yo pa vle, fè jan Bondye vle nou fè l la, paske lè n fòse moun yo nou pral modi e n ap peye konsekans la. M gen de prèv, anpil pastè ki t ap toupizi moun e ki t ap mal fè lajan, m wè kòman yo fini mal. M gen anpil egzanp. E sa fè, chak zanman m, moun m konnen m abitye avè y, moun si m gen yon pwoblèm m ka rele, m pa vle Bondye kouri kite yo paske yon lè m ka antrave, m ka pa gen fòs yo m rele. M egzòte nou frè m ak sè m yo, zanman m nou ye, souple! Sonje! Sonje, 21 out 2022, m te di nou sa, pa fòse pèsonn bò isit la. Si yo vle, si yo pa vle, travay la se pou Bondye l ye. Avan yo, Bondye t ap travay. Avèk yo, Bondye ap travay. San yo. E aprè yo toujou travay tou. Frè ak sè m yo, m ap kanpe avèk nou aswè a la. Paske demen swa, n ap kontinye avè w. Men sèl bagay m vle w sonje, fè priyè sa pou di, Senyè, mete m nan kondisyon pou m pou w aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. Ou konn poukisa? Se paske Lè w bay selon la parole de Dieu wap beni, travay la ap beni, men lè w bay selon ou menm, selon sa moun di, selon sa w tande, 1 wap modi, 2 travay la ap an reta. Pa gen avantaj nan bagay konsa. Leve men dwat ou anlè pou di sa, Senyè, mete m nan kondisyon pou w aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. Senyè, mete m nan kondisyon pou w aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. Senyè, mete m nan kondisyon pou w aksepte kontribisyon pa m nan nan travay tanp ou a. Ke Bondye beni w aswè a.